yon timoun konsa, bon, depi w wè sa, y ap leve men sou li. Moun nan pa konnen ke nan peyi blan, moun pa leve men sou moun. Talè w tande timoun nan rele polis pou li, w tande bagay ap fè timoun nan kriye. Wi, m tounen sou ou. M di w, pitit mwen, se mwen k pou bay non. Ou menm se ansent ou ansent, m ba w pote timoun, m pa ba w ba timoun non pou mwen. E pa jis an Frans ou ye, hein? Granmoun, bon, ou pa janm p ap fè dezòd nan katye a, ou toujou ap pale nan katye a nan granmoun. Sa k pase granmoun? Donk Bichay, koze pa pou ou. Imajine w ke m gen madanm mwen ki an Frans, pa vre? Se an Frans ou ye, se fransè yo pale, pa vre? M di w m ap bay pitit mwen non, m konn poukisa m ap bay pitit mwen non. Hein? Alò, si w ta gen yon timoun, kouman w t ap rele l? Hein? Si se an Frans timoun nan ap pral fèt, hein? M ka rele pitit mwen Natacha, Sergeline, Jouveline, ou wè sa m di w la? Franceline, ce sont des très beaux noms. Trè ben. Évidemment. Trè ben. Pa gen pwoblèm. Enben, mwen menm, m di madanm mwen se pou l rele pitit mwen Ansent. Ansent? Wi. Ah, Bicha, non, sa pa bon, monchè, ou pa ka rele yon timoun ansent, kòman ou pral fè rele ansent? An Frans, wi, m di w timoun nan pral fèt la. Ok, ok, Bicha. Bon, l ap fèt an Frans. Ki diferans ki gen antre an Frans avèk Etazini, antre Etazini avèk Ayiti? Se menm bagay la wi, Bicha. M ap pral di w poukisa. Imajine w lè timoun nan kòmanse gran, li rive nan laj pou li fè renmen, pa vre? Vagabon ap anvayi l. E gason, depi w wè w kòmanse pa lakay an, ou tande? Epi pawòl la ka rive jis sur les kabann, epi me voici les grosses. Enben, kisa k pase? Lè l ap prezante pou l, li di, mesye a, yo di, comment tu t'appelles? Je suis Natacha, je suis Franceline. Twò pale anpil. Non! Se pou li di konsa ke je suis enceinte. Konvèsasyon fini. Tankou la, sa rele family thing. Lè w gran, se konsa ake moun w apral genyen an, fò w fè soti familyal. Bon. Enben, fò m di w konsa, ou konn poukisa m soti la? Se pou m montre w kisa ki lanmou. Pa egzanp, mwen menm ak manman w, m apral montre w sa k lanmou. Sa rele flè. An anglè, flower. Bicha pa kòmanse met pawòl renmen nan tèt pitit la mwen. S on timoun mwen genyen m ap leve. Enben, timoun nan tou fò w pale l de lanmou wi, paske sinon, se nan lakou rekreyasyon lòt timoun ki pa menm konn anyen ap pale de lanmou jan yo vle. Sa w tande a la, e konsa w tande yo plenn anvan lè a wi. Woy, Bicha pa pale pawòl plenn nan tèt moun mwen a pitit la. Pale koze w bezwen. Kite m aprann timoun nan sa k rele lanmou. Sa rele flè. Ou tande? Ou wè m soti avèk manman w la, se sa k fè m di w sa rele an espanyòl soti a familia. Oke? Donk, flè a li menm, lè w ap wè gen yon gason, fò l gen sa nan men l. Depi w wè gason an pa ka ba w flè, sèke li pa je t'aime ou vre. Oke. La, flè a. Gason an pral pran, li pase li nan figi a ou, sa lè w fin gran wi. Oke. L ap pral di w ke je t'aime. Oke, w ap pral pran flè, li pase nan figi a, li di w, e fe quiero. Bicha, yo pa di fye kyelo, yo di te kyelo. Enben, an wi, fe kyelo a se lè w ap pete fyèl a moun nan wi. Oke. E, I love you. I love you. Sa vle di ou renmen, ou di ou renmen toujou wi. Oke. Apre sa, an panyòl la, ou gen dwa di ke m te di deja. Apre sa, an Almay, ou ka di ich liebe dich. Ooh, Bicha, yo pa di ich liebe dich, yo di ich liebe dich. Depi di dich la, ou pa deja wè de kisa m ap pale. Bicha, ban m kreyòl la pito, Bicha. Enben, y ap wè di yo renmen w. Granmoun, fè yon foto pou nou. Oh, konsa menm ey granmoun fon foto pou ou. Yes, mande granmoun nan fon foto pou nou. Menm bonswa w ta di w wè nou an fanmi, poukisa w pa fè mesye sa k kanpe anba a fè l pou ou? Mesye a okipe, granmoun w ap fè foto oubyen? Pa gen pwoblèm. E ou konnen se ti jèn, ban m fè l pou li. Ok. Ok, Karola. M ap vini. M ap montre w kòman moun fè foto, tande. Ok. La, la. La, la. Ale, ale. Konsa, konsa, konsa. Ale. Ok, pase sou li, la. Ya. Ok, ok, leve yon pye anlè, leve yon pye anlè. Mete plat yo, mete plat yo, la. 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 Eseye wè si w ka kanpe sou dwèt. Tire yon pye dèyè. La. Ou menm vin talè. Mèt kanpe, mèt kanpe. Mèt kanpe. Ale, koke. Ou menm vin la, wi. Ale, non, non, hein? Madanm, non. Enben, ok. Bon, bay do, bay do, bay do. Pou lè gen gwòs pou yo pa di se ou. Ann ale. Cheri, m ap vini, wi, m prèske fini. Ya. Ale. Mèt ale. Kouche dwat, kouche dwat. Kouche sou do, vire dwa, vire dwa. Kouche sou li konsa. Ale, ale, ale. La. La. Ale, kounye a. La. La. Ok. E, ou mèt leve. Ok, ou mèt leve. Kounye a la, ou menm kouche, ou mèt pran pòz. Ale, w ap mete w an konsa, an konsa, epi w ap fè tankou Bruce Lee. La. Ale, ale, leve pye anlè. La, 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 ou menm parèt. Ah, vire, vire. Mèt, ann ale. Prèske bon, prèske bon. La. Ann ale la ankò. La. Good job, good job. La. Ah, men, w a gade pou wè si w renmen yo. Cheri, m pral tire frè. M pral tire frè. Cheri, gade. Sa granmoun nan fè la? Rete. Oh, oh. Misye fè 70 selfie avèk. Gade koze. Pou bèl pòz granmoun sa fè n ap pran la. Poukò? Sa pase la? Gade. Oh, oh. A pa granmoun e selfie l t ap fè? Sa granmoun sa fè m fè la, mesye? Mezanmi, mezanmi. Nou kanpe, nou kouche, mezanmi, gade eta yon granmoun. Gade. Ann ale, anvan arete nou. Selfie m t ap fè. Granmoun! W a aprann di bonjou. Tonton Bicha ki pa pran wòl granmoun li, li panse se gwo jènjan l ye. Li pale ak detwa ti mesye ki sou katye a, li mande yo pou yo pote yon bèl kòmè pou li. Annou gade kòman sa pral pase. Ou wè m poko menm met rad. A pa poko abiye monchè. Ah, pouki prese a, pa gen. Monchè Bicha, fò w fon jan wi, gade Bicha, pote yon ti grenn la pou bon bagay patnè. Ah, e sa m te di n ap pote a? Ya, m konn madanm ou kijan l ye Bicha, fò w fon jan. Ah, i tou limen wi, wi. Ah, oh, bon bagay. I tankou yon solèy. Bon, ou menm, ou sa gon chan nan bagay moun konsa? Bicha, ou pa bezwen gen pwoblèm. Men bon zenzenn nan piti, men bon zenzenn nan. Ay, baby. Bicha, nou pa nan pale anpil, nou pa, ay prepare w pou nou annik ale, paske lè a ap mache. Mesye, nou twò prese. Men gade, cheri, m pral met presizyon sou aswè a wi, aprè klèb la. E sa w panse? 20 an wi m gen granmoun. Mwen m gen 19. Mwen pa met granmoun sou ou. Yes. Gade, di bay sèkèy. Bicha, m renmen sa wi, m renmen sa. Fè rapid kounye a pou nou annik ale, paske li lè pou nou annik ale la kounye a la. M pa prese. Nou an reta, Bicha. M pa prese. M pa prese. Se lontan m te pè madanm mwen, epi madanm mwen pa la. Li pa la. Gade, mesye, m tèlman bat madanm mwen yè swa, mesye. Kisa? Gade, tout machwè l anfle la kounye a. Gade, sa baton l ap mache. Ou tande, wi? Oh, oh. Kilès? Madanm mwen. Cheval alman an? Ah, m pa pè l, monchè. Bon, Bicha, ou konnen byen se pa bagay ou sipoze fè. La femme, ou konnen sa la femme reprezante, kounye a pou ta al gen madanm ou, jan madanm ou renmen pou ta leve men sou li. Non, ou konnen sa pa fè sans. Fò m te wonfle l. Fò m te wonfle l. Wè, wè, wè. Li t ap dòmi, li t ap dòmi. Ti sa li, si m gen sa nan men m, m p ap wonfle l. Mesye, lotrejou, mesye, m ap pale a Bicha la, madanm Bicha just pa, yo nik rele Bicha, Bicha disparèt wi. Epi fè moun devan madanm li wi. Se ale kite nou la wi. M pa konsa ankò, m chanje. Wè, depi lè ou nou fèk pote ti mennaj la pou mwen la, bon, I'm a new moi. Bicha, m pa nan pale anpil, al prepare w pou nou annik ale. Paske depi madanm misye vin la, talè pwogram nan gate. Pwogram nan pral bèl aswè a, Bicha al prepare w. Ann ale. Bicha pa gen lè ankò. An nou prese konsa. Bon, m pa pè madanm mwen ankò, papa! Bon, m pa di w m wonfle yè swa. Nan dòmi? Non, monchè, m bay kou. Bicha toujou bay manti, manti, Bicha. M pa pè madanm mwen! Bicha! Wi, cheri. M pa konprann ou. Ou pa wè chache yo nan men m pou w vin pran yo? Ou wè sa m ap di w. di w non. Nou ta di m sektè a danjere. Jwèt gate. Gade, m pa t wè si w te vini, cheri. Mesye yo ki fin bay blag avè m la, m pa wè sa, cheri. Ki mele m pou koze ti zanmi w ap vin di m la? Mwen pou antre yo tou. Bagay yo lou nan men w. Padon wi manman, m ap pran wi manman, pa ban m kou jodi a non. Ou fè tan wi pou rantre. Kounya se sèl sa w fè isi a, chita bay blag pale anpil. Wi cheri, m ap. Kounya w pa bezwen wè la, yo pot vyann ba ou pou sale. Non cheri, se pale m ap pale ak yo. Bonswa. Bon, nou pa gen kay! Nou pa gen kay, nou pa gen madanm! Vin deranje moun konsa! Vin mete moun nan madichon! M pa konn bagay yo bezwen vòlò isi a wi. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w ta vle Tonton Bicha toujou lage videyo pou ou, si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la. W ap klike sou li, klèk, anpi sa w tande a la, l ap voye w sou chanèl Tonton Bicha, anpi w ap abòne. Mèsi.